Bonjou, bonswa, sa lè de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snightlander Philo, jan nou ka rele mwen rezon dèt sou pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi pou mwen m pote pou nou de trik de telefòn nou k ap itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou moutre w kijan w kapab mete bouton subscribe nan yon videyo. Se trè senp, trè fasil. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Ok. Pou ou fè sa, se trè fasil. W ap sèlman bezwen bouton subscribe. W ap mete nan videyo a epi videyo ou pral poste a. Epi KineMaster. Al nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn plizyè ekran vè ki gen bouton subscribe ladan yo. Nou kite pou ou. Toujou li deskripsyon videyo paske nou toujou kite bagay ki enpòtan ladan yo pou ou. Ok. N ap ouvri KineMaster. Lè nou rive sou KineMaster, nou pral kontinye avèk videyo sa. Nòmalman, videyo sa, si m bezwen pou l gen yon bouton subscribe k ap di moun lan pou l abòne avèk chanèl la la. Se trè senp, mwen pral sèlman bezwen pran videyo m nan epi pou m vin mete l la. Ok, se trè fasil pou fè sa. Mwen pral montre nou. W ap senpman bezwen ale nan kouch. Ou prale nan medya, epi ou pral chache kote bouton subscribe ou an li ye. Nou prale nan download la, koz se la mwen gen tout bouton m yo nèt. Ok. Mwen te fè yon montaj deja, mwen te montre kijan ou kapab kraze yon mi an kout pwen, men mwen pa t mete ekran vè la nan deskripsyon videyo an. Nou mèt gade nan deskripsyon videyo sa, n ap jwenn li, mwen mete li kounya. Ok, te gen yon ti pwoblèm ki fè m potko mete l. Gade nan deskripsyon videyo a, n ap jwenn li. Toujou li deskripsyon videyo paske mwen toujou kite bagay k ap itil nou ladan yo. Ok, kounya nou pral avanse green screen lan kote nou bezwen l lan. Si m di ke la gen YouTuber ki konn mete yo tou konsa, li fè videyo a lèd. Premye bagay m ap fè ladann, m ap agrandi l. Ok, m ap pran sou kote a la, m agrandi l. Dezyèm bagay mwen pral fè a, mwen prale nan rekadraj pou m kapab retravay li konsa pou m retire pati mwen p ap bezwen yo. Epi mwen tounen. Nòmalman mwen gentan redwi ladann. Gen YouTuber toujou ki toujou kite yo tou konsa. Lè l tou konsa, li poko janm bon toujou. Twazyèm bagay ki rete pou fè a, se ale nan efè sa k rele chroma key. Se ladann ou pral efase vè ki dèyè l la pou li vin nòmal. Nou pral nan chroma key a, epi n ap aktive l. Nòmalman, vè la gentan fonn. Ann fè yon ti tounen pou nou gad pou nou wè si l pa gen pyès ti defo. Si nou di nou mete l la, nou play li. N ap wè la li gen yon ti defo. Kadraj la mal fèt. N ap fè yon ti agrandi li. Ok. N ap wè kounya, ban m al ouvri son videyo a. N ap wè kounya si m play videyo m nan la, si m play videyo a, n ap wè nòmalman mwen kite bouton subscribe la ladann pou moun kapab abòne. Ok, se trè senp, se trè senp. Kounya si m bezwen mete bouton pou moun like tou, se menm jan, mwen pral chache bouton an, epi mwen mete l. Bon, m pa kwè m genyen bouton pou like. Mwen pa gen. Ok, gen yon pakèt ekran vè mwen gen pou moutre nou kijan pou nou itilize yo. Yo trè senp, yo pa gen bagay ki di ladan yo. Tout tan w ap swiv Android Land, w ap konn kijan pou itilize ekran vè plis. Nou gen yon videyo nou poste ki se kijan w kapab mete flèch nan videyo. Al nan deskripsyon videyo sa, w ap jwenn link lan si w potko gade l pou w al gade l pou w konn kijan w kapab mete flèch nan videyo w ap poste yo. Mwen te kontan pote videyo sa pou ou jodi a ki se kijan w kapab mete bouton subscribe nan yon videyo. Like videyo a, kòmante. Pataje l avèk zanmi w, fanmi w, e si w potko abòne tou fè sa kounya pou kapab ankouraje nou, ede chanèl la grandi. Mwen espere w nan yon pwochen videyo kote ke nou va montre w fè plis bagay toujou. Tchao!